Sa l pral bezwen an retou? Ou pa te di m gen mari papa. Bèl timoun ou ye, ou byen anfòm, byen kanpe, kisa? Ou gen mari cheri, m pa ka fè sa. Ebyen ou pa gen pwoblèm vre cheri. Kòman m fè pa gen pwoblèm? Nan zanmi w pale avè l, fè l prete w kòb la pou mwen. Mwen menm m di w m pa ka ba ou l kounya. Men li menm, l ap fè w kado kòb. Li p ap menm prete w non, l ap ba ou l. Kounya l pral mande pou m kouche avè l? Vava m p ap ka twonpe nèg mwen non cheri. Kòman pou kouche avè l la? Ou gen dwa ale ou pa kouche a moun nan, men w ap pale avè l, w ap rakonte l pwoblèm nan. Li pral mande m yon bagay kanmenm. A byen se ou k pral deside. M pa gen anyen m ka ofri paske m gen mari. Baby, se ou k pral deside si pou kouche avè l ou pa. Men m konnen l ap jere w. Se yon moun pral mennen w kote. Ou konnen byen. Sa se, wè depi w wè moun nan di w sa se paske l gentan konnen nèg la pral mande w plimen. Baby, se si w vle plimen avè l wi. Ou pa pral, ou pa, ou gen dwa wè l, ou pale avè l, ou rakonte l sa. Epi li fè w de pwopozisyon, m panse w ap dakò e w ap satisfè. M p ap ka twonpe mesye a, oh. Yon nèg m ap pase mizè avè l la pou m al twonpe l pou kisa la? Ou wè m ri kounye a paske w pa gen pwoblèm. Non m gen pwoblèm men cheri m gen espwa tou. Mari m ap chèche. Pwoblèm ou rezoud deja, se ou k pa wè l. Pwoblèm ou rezoud men m gentan di w solisyon an deja. Sa w fè w pral kote moun nan? Enben ok Vava, kòm mennaj mwen pa la, lè l vini m ap di l sa n a prepare nou a pase pran nou a ban m lè a. M ba w blag? Baby ou serye? Kòman fè si m serye a Vava? M pa ka pral kote yon moun pou m al pou kont mwen, m gen mari, ou konnen m gen mari. Kòman w pral kote yon gason w ap mennen yon lòt gason? Sa sa vle di? Nèg lan pa pede non. Oh! Epi w ap derespekte m. Men cheri. Mari m li menm li son pede? Non men kòman fè w ap pral pran kòb nan men yon gason w ap mennen yon lòt gason? Epi w pa di son bon moun li ye, se kado l ap fè m kado kòb la, li pa p mande m anyen an retou? Enben sa k gen m pa ka la mari m menm. Kòmsi lè l ap fè ti pale avè w, mari w pral enpeche l pale avè w? Ok, kisa l pral di m? Baby, ban m di w, èske w prale oubyen w pa prale? Mete m klè pou m konn sa pou m fè si pou m kontakte misye. Mezanmi, pou m al san. Ben ok, m ap reziye m. Lè mesye a vin la, m a pale ansanm avè l. Non, ou pa gen pou pale a mesye. W ap di m si w prale oubyen si w pa prale, cheri. Ok? Wi, Vava, m prale. A 4 è, m ap tann ou. Prepare w byen fre, mete w byen sexy, epi pou w. Vava, m fè w konfyans, wi. Baby, kòman pou w pa fè m konfyans la? Pwoblèm ou deja rezoud, wi. Antouka, sè. Enben ok, ban m al, ban m rakonpanye w paske. Antouka, m byen kontan wè w, wi. Mwen menm tou, wi. Ti figi fennen an pral rezoud. M fè w konfyans wi, Vava. Piga m al kot mesye a pou granmesi non. Kòman pou granmesi a? Mesye ap ba w lajan. Men sèl bagay, rilaks avè l, pa vin mete w kòmsi. Ok, ann ale, pita m ap tann ou. Èske m wè w vle fè m twonpe mari m? M di w ke m p ap twonpe l. M ap tann ou, ou di m a 4 è? Wi cheri. Enben ok, babay. Gad sa pa gen lajan ka fè. Hey baby. Babe. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Sa k tonbe la? Bagay yo yon ti jan difisil wi. Bon, jan m te di w lan, tcheke zanmi an, nou pale, men li di m se nan 22 jou. Paske nan 22 jou l ap touche. Li gen volonte, men. Kòmsi lò, nan pwoblèm ou ladann pou kont ou? Ah! Chita di non, cheri. Ou konnen, m te tcheke zanmi m nan m te di w la. Oh ya? Li te menm vin la talè al fè yon bon ti tan avè m. Kounye a li di m ke li pa genyen, li fenk sot peye kay. Bagay, ou konn kijan bil la ye. Bon, ya, Kounye a li di m konsa li gon zanmi l, l ap eseye tcheke zanmi an pou mwen, men fòk mwen ale. Oh ya? Oh. Mwen konnen m pa t anvi ale paske ou konnen nou bezwen kòb la. Wi, Fò m voye kòb la bay fi, bay Men ou bon, ou bon zanmi l, ou bon zanmi l. Wi, ou bon zanmi m, wi. Wi, epi kiyès zanmi w ap di? Ti dam klè. Li menm ti grimèl la, Vava. Non, nou byen anpil, nou byen anpil. Wi, men ou konnen. Kounye a, lè l di m se mwen k pou la, li di m a 4 è l ap pase pran m pou m al dèyè kòb la. Paske si se mwen k ale, moun nan ap plis enterese prete m li. Ok, ok. Ke li menm. Men, sa se yon zanmi pou kenbe fò, fò e chouchou. Oh wi. Paske ou pa jwenn zanmi sa yo fasil menm menm ankò. Mwen menm panse li t ap fè sa pou mwen menm. Wè l pa gen, li chèche. Wi, wi. Sa fè m plezi anpil. Di li konsa ke m apresye sa anpil anpil tande. Ok baby, m ap di l sa. Dakò? Bon. Mwen konnen m pa gen kòb, kòman m t ap fè peye? Ey, kite m pale. Ban m di w. Wè moun sa m pral mennen w kote l la, se yon bon moun li ye, se yon bon bagay li ye. Donk wè lè w rive, mete w rilaks wi. Kòmsi pa vin pran pòz kòmsi timoun legliz ou, bagay sa yo. Vava, poukisa tout bagay sa yo? Oh, kòman sa? Kòman w pa pran pòz timoun legliz mwen an? Oh wi, si l ba w yon bagay pou bwè, ou ka bwè avè l, yon ti gòg li tou. Pitit, se yon bagay lajan k ap regle, nou fin regle bagay lajan pou nou Egzakteman, se konsa pou regle bagay lajan, wi. Pou m bwè avè l tou? Oh, si l ofri w bwè, kòmsi ou pa ka M pa bwè, cheri. Ou pa bwè, anben cheri, fò w rilaks ou, fò w mete w kòmsi pa mete w mare devan moun nan pou l ka jere w byen. M di w l ap jere w. M pa di w al kouche avè l non. M pa konprann ou menm non. Non bebe, m pa di w pou w al fè bagay avè l non. Kòman si l ap bwè a pou m bwè avè l la? Ki koze sa? Kòmsi pou m mete w nan anbyans moun nan. Vava genlè bliye si m gen mari. M konnen w gen mari. Epi sa k pase? Fò w mete w nan anbyans moun nan pou l ka pi vit ba w kòb la. Epi pa mete w kòmsi moun ti malerèz non, ou konprann? Mete w. Bon gad jan m ale, men tèt mwen mare, gade, gade sa k sou mwen. Sa pa anyen. Mete w tankou yon boss lady. Kòman m pral fè boss? Ki razè. Ki jis gon kòb ou bezwen epi wap eksplike l sa epi lap jere w men pa vin mete ti figi fennen devan. Kisa Vava lage m la mezanmi? Enben n ale non. Yo, e fò n fon lanmè. Bon, dayè, pa gen pwoblèm, ou konnen pa gen pwoblèm, nenpòt sa w vle a, m vle fè. Fò n fon lanmè. Yo, ban m di w men, avan yè papa, pisin nan te fèt la papa. M pa renmen jan medam yo t ap aji a non men. Sa k pase? Ah, medam yo pa vle bay plezi men. Kòman sa? Ah. Medam li te vin avè yo? Yeah man. Se pa premye fwa l fè sa monchè. Pa poze nou ti mesye, nou deja konnen kòman bagay la ye deja. 2 fwa l fè sa frè. M vin Sendomeng se pou m vin pran plezi m. Se kaka k ap fèt. Si medam yo pa ka fè kaka, kite yo lakay yo. Dayè, dayè pa gen sè legliz la. Pa gen sa ankò, mèt poze fon. Tout bagay ap byen jere, mèt poze fon. Fè kòm manzè. Fè kòm manzè, bon plezi manzèl ban m menn. M pa ba w manti, e sa k fè m mande w pou l la ankò menn. Pa gen pwoblèm, si m ap byen jere. Jan w jere, jan w. Ok, yo, genlè medam yo k ap vin la. Al avèk medam yo anndan. Tande. Medam, m ap pale avèk medam yo aprè. Ok? Souke, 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 souke. Wi. Hey! Sa k ap fèt bèl moun? Anfòm? Bonswa. Ou pa konn pwoblèm mwen? Kòman ou ye bèl ti zanmi? Zanmi, bèl bèl moun. Menm menm. Ou wè? Chita chita. Chita bebe, alèz. Ou timid? Non, pa moun ka wè yo menm. Vini cheri, vini. A moun ka wè yo. M ap jere bebe a, ou konprann? Li nouvèl. Ale. Alèz wi cheri. Sa k ap fèt? E zanmi m nan m t ap pale w la. Ki non po? Ki non? Natacha wi. Natacha? Waw bèl non. Yo, sanble timid men. Eskize wi. Eskize wi. M pa renmen jan w ye a, moun nan figi w sanble yon moun ki chaje pwoblèm. Pa oh sorry. M ofri w. Non m pap bwè. W ap bwè? Yon byè? M pa vle. Yon dlo? M pa swaf dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Tande. M ta renmen tande w pou w esplike m. M pa twò konprann sa Vava vle di a, but ou la, ou ka eksplike m. M te pale a Vava deja. Wi, ou te pale a Vava, men. Wi, paske ou konnen, m pa ka tounen sou sijè sa yo ankò, yo yon ti jan sansib. Tande chouchou. Ou konn ou bèl. Mèsi. Serye, ou bèl anpil. Humm, si w pa di m, m la avè w. Dayè m chita la. Ok, ban m pran ti, ban m ba w sa k pi enpòtan. Ok. Se yon dam ki te konn leve m Ayiti. Alò e li ki te leve mwen ansanm avèk yon sè m. Li gen yon pitit li ki malad byen mal. Ok. Men tout espwa li sou mwen pou ta ede l. M pa gen kòb, mwen fò m ta ede l men m pa kapab. Waw. Lè w te pale avè l de sa, sa l di w? Li te di m l ap fè m jwenn li prete. L ap fè w jwenn li prete. Ok. Ban m mande w yon bagay. Ou gen mennaj? Wi. Oh, ou gen mennaj? Wi. Ok. Se sa k pase, poukisa mennaj ou an? Li ap travay, se yon etidyan li ye, men ou konnen. Nou gen espwa n ap tann. Oh, ok, ok. Bon, yo toujou di sa, espwa fè viv. Wi. Ok. Bon, sa pa ta deranje non. Kòman ou di m? 500 dola, wi. Si m te jwenn li t ap bon. Si te jwenn li. Apre sa, m t ap fè yon jan, nenpòt sa m jwenn m fè a, m travay, m remèt kòb la. Non, e m pa labank. M pa prete kòb. Kòmsi m p ap jwenn li? Non, m pa di sa, but m pa prete kòb. Ah. Se bank ki prete kòb. Ok, men sa m ap fè. E se pwoblèm li ye, nou konn kòman sa ye. M ap gade. Ou di konbyen kòb? 500 dola. 1, 2, 3. Pou mwen? Wi. Kòmsi ou prete m li? Lajan ke m fè w kado pou voye ba moun ou an Ayiti pou regle pwoblèm nan. Matter of fact, men 500 dola, m konnen w ka bezwen kòb pou voye l ale. Yo, pou sa w sezi? Yo, it's ok, w pa bezwen sezi. Se pa pwoblèm, cheri. Mezanmi, mèsi anpil. Ah, mwen se. Men mwen menm, m ap remèt ou l wi. Ban m di w chouchou. Mwen di w sa ankò. Sa pa pwoblèm. Ok? Sa pa pwoblèm. Ou ban m 500 dola wi. Yes, ameriken. Ok? Ban m di w. Mwen menm si w vle m ap ba ou wi. Ban mwen, ban mwen kilè fè la. Ban m mande w yon bagay. Wi. Sa w fè demen? Anyen non. Oh ok, so si w pa fè anyen demen, m ka envite w fè yon ti sòti nan pran ti vè. Wi, sòti m p ap kapab. Kòman sa? Konnen mennaj mwen an kòmsi w konnen. M pa ka leve konsa pou m ap sòti, lè m ap sòti li pral mande kote w pral la, sa m pral di l. Cheri ban m di w yon bagay. Ou wè fanm bèl, sa pa soufri. E vre? Ou wè dosye w ap vin di m ou yon mennaj etidyan, ok, ou bèl fanm w ap pase mizè, se paske ou di mennaj ou pral sesi, non cheri pa fè sa. Ban m di w, demen n ap sòti, nou pran yon vè, nou pran dezèdtan. M p ap kapab vre non. W ap eseye cheri. M p ap kapab. W ap, non cheri, eseye. Defini tèt mwen, m pa menm penyen, m p ap ka sòti. Oh, kounye a m konprann. Se tèt ou ki pa penyen, ok, men sa w ap fè. E m konnen nou menm fanm nou renmen bèl bote. Ok. Ale an studio fè zong. Eskize wi si m fè sa. Pou mwen ankò? Silvouplè. Ok. Silvouplè. Ok. E epi tou an pasan, ban m di w non. M ka gen nimewo w? Bon, ou konnen m gen mennaj, kòmsi ou p ap ka rele m souvan, nou p ap ka pale souvan si m ta ba ou. Pa gen pwoblèm. Paske mennaj mwen konn al nan telefòn mwen. Ok. Ou ka met nimewo a? Wi, ou konnen m te di w m gen mennaj deja. Cheri, pa enkyete w. Ba mennaj sa ou pa bezwen di l ankò. Oh, fò m di l bon e mennaj mwen li ye. Mennaj ou. Ok. Chacha? Pa gen pwoblèm. Tout bagay ok bè? Oh, vava cheri. Sa k fèt? Tande, demen gen pwogram. Depi se ou ki gen pwogram, m pa ka pa la. Bay malè. Tande non, e m pral mennen Natasha sòti nan yon bèl restoran de klas. Oh my God. Ok? So w ap avè nou? W ap la? M ap la wi, men M konnen depi avanyè cheve sa nan tèt mwen fò m chanje l. M pa ta renmen al avè l non. Limena nan. Limena. So ou ta renmen chanje cheve w? Wi, m ap chanje l. Depi avanyè. Ah, ok. Sa m fè pou ou chanje cheve a. Jis, hein? Ah, mwen renmen bèl soulye. Ah, yes. Eh? Ok, chouchou. Demen. Thank you, Pako, mwen baby. chache nou ke n ap vin la. M panse si w vin chèche nou, n ap, non, n ap vini pito. N ap vini? M konnen Tacha, e nou pou vini. Pa deranje. Antouka, demen, Natou chérie. Wi. Kèt man, ou bèl man, natirèlman manmzèl bèl man. Yes, ou konnen mwen menm. Ou konnen, fò m ba w verite, fò m ba w verite, fò m ba w verite. Depi lè Natacha parèt la, m konekte avè l man. Se kòmsi se yon moun m te konnen depi lontan, e kòmsi yo, manmzèl nan sans mwen. Ou tande Tacha? Eh wi, m tande wi. Byen ok. Byen kontan tande. N ap prale papa. Wi, pa gen pwoblèm non cheri. Oh my God. An palan de sa, m te kontan wè w jodi an. Cheri, m te pi kontan wè w paske w vin avèk. Demen ale, mèsi wi. Pa gen pwoblèm cheri, demen. Wi. Pote w byen. Wi. Lè m rive fè m konnen medam. W ap di papa ki w ap. Epi tou ban m di w, wè lè w vin la, lè m ofri w fò w bwè paske mwen menm la toujou sou kòb mwen. Ok ou pa fè moun. Ok chérie. Map pale avèl boo. Ok mon amour. Anpil love wi. Ou konnen mwen manman. Yes, ou konn sa. Ok chérie. Ok. Solèy la fè m pa wè. Oh, bebe, kòman ye? Hey! Cho fè konsa epi solèy. Bebe, bòn nouvèl. Vrèman? M jwenn kòb la. Mèsi, mèsi, mèsi. M kontan, m satisfè. Solèy la fè m toudi. Fè fon ti chita, bebe, fon ti chita. Wi. Ouf. Ou cho, bebe? Cheri, m pa cho, kè m kontan. Wi, mwen menm tou. Kè m kontan. Mwen menm tou, paske. Zanmi an delivre. Ye, m pa konn sa m ta pral fè la. Tèlman te gon strès la, e kòmsi m pa pale men m ap priye nan kè m. Wi, m jwenn kòb la. Kounye a la, sa m pral fè, ou konnen m ap sòti pou m ka al voye kòb la ale. Ok, ok. Sa se. Wi, trè trè enpòtan. Trè enpòtan. M te jis vle rantre dakò. Tèlman gen pwoblèm la. Voye kòb sa ale rapid pou mwen tande. Talè pou pa di cheri an fè lòt bagay. Ou pa t ap fè sa tou. Wi, wi, pwoblèm yo anpil. M kontan. Bon, ki konbyen tan zanmi an ba w chouchou? Bon, li pa vrèman ban m tan non. Paske li di m li pa vrèman gen pwoblèm, mèt pwoblèm genyen l m a ba li l kounye a. Men sa n ap fè nou menm, nan espas yon mwa n sipoze gentan fè kòb la pou n remèt. A, M pral travay di chouchou wi. M pral mete tout sa m kapab paske kòb sa fò n remèt li. Paske moun nan fè nou konfyans pou li ede nou nan sitiyasyon sa. M vrèman kontan, m vrèman kontan. M pa kwè ou konnen kijan m santi m. M konnen bebe, bon se ou menm ki ta pral nan pwoblèm sa la. Wi. Konprann? Donk kounye a kisa n ap fè? M pral voye kòb la. E ou menm, ou pap sòti? Non, m pap sòti. M gen yon bagay la m ap fin fini pou lekòl la. Sa w manje pandan m pa la, ou pa manje? M te manje yon ti bagay, wi. M te manje yon ti bagay. M te gen yon ti pen, yon ti pen a manba la. Ay, men kòb la nan men nou pa ka manje. Bebe, bon, m ap voye kòb la ale. Dakò, bebe. Cheri, m ap vini. Nou gen dwa pa gen kòb, men fanm mwen anfòm. Wi, bebe. Ou mèt di sa fò. Dakò, chouchou. Dakò, cheri. Merci Seigneur. Vava, mon amour, sa k ap fèt? Di mwen, papi. Yo, ou genlè pako pare? M pa tande w byen. Ou pako ap. Natacha m ap tann cheri. Ou pako Natacha? Non. Ah. Yo, m panse w pare deja wi men. Non bebe li preske fini, li di li preske fini la mwen men li m ap tann. W ap tann li? Yo, enben ok men. M ap rive sou ou rapid wi. E prepare m ap prepare m la. Dakò bebe, ou mèt tann mwen devan lakay la. Ou fin pale, m ap vini. Dakò cheri. Ok baby. Ok. Ok, preske bon la. Prepare m la. Pou m al fè lòbèy. Yo, sa k pase la menn? Ti jèn. W ap pale, w ap mal nan pwogram nan, sa k pase? Brother, tande. A pa vin voye kaka la non. Èske w wè medam ki te vini yè yo? Ya. Ti fanm ki pi anfòm nan, li rele Natacha. Ah, m gentan konnen w ap kraze sa. Brother, m pa ka soti avè w. Paske manmzèl timid, manmzèl gen mennaj, li genlè pa vle moun konnen, e brother m bezwen kase rapid. Ah, ou konnen m pa nwi monchè. Èske w konprann? Si m pa nan soti avè w, on ekip band monte desann, m bezwen kase rapid. Baw. Zanmi yon fwa l ye, m pa nwi. Ok, pita n a fè lòt pwogram pa nou. Ok frè. Fin pale zanmi. M pral met frechè sou mwen la, m pral byen debake an bèl. Ah, pa ou genlè t ap byen trip la, hein frè. Brother. Te gon trip talè a. Kote w te ye? Ou an eta ou menm? Moun ka fè byen. Mezanmi m Madanm, kòman w ye la? Ban m di w, ou mèt vini wi, letan m ap diskite a mesye a pou m ka fè yon jan pou m ka sòti a.